Mezanmi, bonswa, bonjou. Guys, kòman nou ye? Mezanmi, sa fè lontan nou pa tande m, sa fè lontan nou pa wè m. N ap mande kote Zakari Official TV, kote TV TV nou pa wè l. Mezanmi, mwen la, nou konnen. N ap met may, nou konnen fò n met may tout kote. Ebyen, mezanmi, jodi a nan ti videyo sa nou pote pou ou a, ki sa l ye, se kòman ou kapab mete, kòman ou kapab fè, kòman ou kapab kreye yon paj Facebook pwofesyonèl sou telefòn ou, san ke ou pa bezwen laptop, ou pa bezwen computer, anyen ditou. Mezanmi, se yon ti bagay ki trè senp, trè fasil. Mwen pote videyo sa se pou moun ki, kòm te ka di sa, ki pa konn kòman pou fè sa, e ou menm ki te gentan fè sa deja, ki te gentan konnen kijan pou fè sa, kijan pou fè sa, ebyen, n ap di w, si w renmen videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè, e nou konnen, pataje. E ou menm ki pa t konn pou te fè, kijan pou fè sa tou, n ap di w, fè menm bagay la tou, sa ke m sot di talè a, se kite yon like, kòmante, epi pataje l pou lòt moun ou ka wè l. E nou konn ba yo deja, se Zakari Official TV ki la, k ap toujou pot ti enfòmasyon pou nou, ti videyo de, kòm te ka di sa, ti videyo tutorial, nou konn ba yo deja. Mezanmi, m ap salye anpil blood mwen, anpil zanmi m, e anpil patnè m tou. Pandan se tan m ap di nou sa, eskize sou ti videyo sa. E sa fè lontan nèg yo pa tande m, zanmi m yo pa tande m, e mezanmi, mwen la, mwen la, mwen la. Mezanmi, sa ke nou pral pote pou ou jodi a, se kòman ou kapab kreye paj Facebook la sou telefòn ou, san ke ou pa bezwen laptop la. Mezanmi, n ap di w swiv ti videyo sa jiska lafen pou w kapab wè kòman pou fè sa. E avan n ale pi lwen tou, n ap di w, mezanmi, ou menm ki se nouvo, fè sa pou nou, abòne avèk chanèl la. Mezanmi, kite yon kòmantè, fè m konnen ke w abòne mwen menm tou, lè m wè l tou pou m ka pase lakay ou tou. E konsa bagay yo fèt. Mezanmi, n ap di w mèsi pou sa. E ou menm ki te gentan fè sa, n ap di w yon gran mèsi, yon gwo big up. E kontinye fè travay la pou nou. E men nan men, e kòman te rele sa, men, m pa konnen, men nan men chay pa lou, m pa konnen si kòman di l. Pèz a pèz, zwazo fè nich. Mezanmi, alò m ban nou konsa, n ava konprann sa ke m vle di a. Mezanmi, nou p ap pran twòp tan, e sa ke n pral gen pou n fè, mezanmi, avan n ale pi lwen, n ap di w, ou menm ki pral kreye yon paj Facebook, ki pral kreye yon paj Facebook, mezanmi, avan w kreye paj Facebook la, ou sipoze konnen, e, kòman m te ka di sa, poukisa ke ou pral kreye paj Facebook la. Konprann? Kisa ke ou pral poste sou paj Facebook la ou pral kreye a? Ki non ou pral chwazi bay paj Facebook sa? Mezanmi, ou pa ka chwazi nenpòt non ou bay yon paj Facebook san ke ou pa gen yon objektif pou paj la, san ke ou pa konnen kisa ke ou pral, poukisa ke ou pral kreye paj la, kisa ke ou pral lage sou paj la. Konprann? Alò, mezanmi, pou nou pa pran twòp tan, sa ke n ap fè, nou prale touswit sou Facebook lan, nou klike sou li. Efektivman, nou moute sou Facebook lan, nou pral kote ki di, non, n ap wè 3 ti ba sa yo ki vle di bouton hamburger lan, nou klike sou li. Efektivman, nou moute, nou pral kote ki di paj. Ok, n ap wè la, nou klike sou paj. Kounye a la, lè n rive la, nou pral kote ki di kreye l. Kreye, ki vle di kreye, nou klike sou li. Ok, lè l ouvri faz sa ban nou la, ki di M-Pesa la, ki vle di demare, n ap klike sou li, pou n kapab antre, pou n kapab fè sa ke n pral fè. Mezanmi, lè n rive la, se sa ke m t ap di nou talè a. Nou pral mete, la nou pral mete non nou pral bay paj Facebook la. Mezanmi, se sa ke nou pral mete la. Mwen menm, m ap chwazi bay nenpòt non, paske se yon egzanp, se yon, kòman te ka di sa, se montre m ap montre nou kòman nou kapab fè sa, kòman nou kapab kreye yon paj Facebook pou moun ki pa konn kòman pou fè sa. Mezanmi, m di sa deja, ou menm ki te gentan konn kòman pou fè sa, kite yon kòmantè, kite yon like pou mwen, e ou menm ki pa konprann yon bagay nan sa ke m ap fè a, kite yon kòmantè, mwen menm m ap kapab repase l pou ou, remanye l pou ou. Mezanmi, n ap di w mèsi. E sa ke n pral fè kounye a la, nou pral mete non paj Facebook nou an. Ok, mwen menm m ap mete nenpòt non, se yon egzanp, m ap mete nenpòt non. E m ka mete egzanp Toto, m mete l konsa. Apre sa, ti bouton sa m klike, m kòche l. Apre sa, m fè kontinye, siguiente. Ay, e, Toto, kòman te ka di sa? Non. E, yo pa vle ban m pase, yo di, el nombre Toto no es válido. Elegir un nombre. Ok, m ka mete l, egzanp, m ka mete Toto a, wi. M ka mete Toto a, kòman te ka di sa? E Toto, e kòman te ka di sa? Toto Haiti. Aprè sa m fè ok. Nou wè la li ba l pase. Kounya sa ke ou pral gen pou fè la, w ap pran blog pèsonèl la. Vle di yo ban nou 1, 2, 3, 4. 4 opsyon la, w ap chwazi youn ladan. Mwen menm m ap pran blog pèsonèl la. Kounya la w ap fè kontinye, siguiente ki vle di kontinye. Ok, efektivman lè w rive la li mande w añade tu sitio web. Sa vle di, yo mande w pou ajoute yon sit web. M pa konnen, si w pa genyen l, w ap fè siguiente, ki vle di kontinye. Si w genyen l tou, w ap mete l. Mwen menm mwen pa genyen l, m fè siguiente ki vle di kontinye. Efektivman m rive la, ou wè non paj mwen an gentan moute ki se Toto Haiti. Kounya la yo mande w la pou añade, pou mete, pou ajoute yon foto perfil. Añade una foto de perfil ki vle di ajoute yon foto pwofil ke ou genyen. M pa konnen, ou ka mete nenpòt foto pwofil. Nenpòt foto ke ou renmen. Depi ou klike sou li, l ap voye w egzakteman nan galeri telefòn ou pou al chwazi foto ke ou renmen, foto ki fè w plezi. E ou pa ka met nenpòt foto tou non, w ap mete foto ki prale avèk paj ou a. Kounya la ou fè, si ou vle tou ou ka kreye yon logo, nenpòt sa ke ou vle, m pa konnen. Kounya la ou fè siguiente ki vle di kontinye. Kounya la li mande pou mete foto pòtab la. Kounya la ou fè kontinye. Ou fè, lè ou fin mete l, kounya li di w ir a la página ki vle di pou ou kapab antre nan paj la. Ou klike sou li. Efektivman ou klike la, ou gentan antre sou paj sa ke ou fèk sot kreye a. Ok. Lè ou rive la mezanmi, sa ke ou pral fè mezanmi. Ok, premye bagay m pral di nou pou fè, sa ke ou pral fè la, ou prale kote ki di añadir botón, sa vle di ki vle di ajoute yon bouton, bouton sa, kòm m te ka di sa, w ap mete yon bouton, pa egzanp, yon moun ou gen sou paj ou a ki ta renmen kominike avè w, sa vle di akoz de bouton sa ou mete a, avèk bouton sa l kapab an kontak ansanm avè w. Egzanp, m pral mete, m ap klike sou añadir, m pral moutre w sa ke m vle di w la, m klike añadir, ajoute an. Ok, l ap ba ou l konsa. Kounya la, la ou pral chwazi yon bouton, se tout sa yo, kòm m te di sa, tout sa yo se bouton, ou pral chwazi yon bouton, e kòm m te di sa, e bouton pou mete an kontak, n ap wè la, anba la, n ap wè ki kote ki di llamar, ki vle di apèl, contactar, an kontak, m pa konnen, enviar mensaje, ki vle di anvwaye mesaj, enviar correo, ou ka mete pou rele, ou ka mete pou kontak, pil bagay. Ok, sa ke ou pral fè la, mwen m ap chwazi youn, m ap pran Messenger. Si m vle di, si m vle tou, m ka pran WhatsApp la tou, oubyen m ka mete nimewo telefòn mwen. Kounya la m ap pran Messenger. Kòmsi la m vle pou yo kontakte m sou Messenger. Kounya lè l fin moute konsa, m pral kot anlè a la ki di crear la, m fè, ki vle di kreye. Crear ki vle di kreye, m fè ok, li kreye. Kounya la, sa ke ou pral fè aktyèlman la ankò, la m pral montre w yon ti bagay ankò, w ap glise dwèt ou moute konsa la, lè w rive la, li ba w 2 faz. Li ba w 2 faz, youn ki se Messenger, youn ki se WhatsApp. Ble a se Messenger, la ou ka envite moun. Lè w klike sou li konsa la, w ap wè la, w ap wè tout kontak nan Messenger w yo parèt. Nou wè tout kontak. La, si m vle, m ka envite tout kontak sa yo la sou Messenger m la. M gen 1659, m ka envite tout moun sa yo al like paj mwen, m ka envite yo sou paj la. Nan paj la, si gen moun ki renmen paj la, yo like li, e konsa. Ok, m ap tounen back. Kounya la, nou pral nan pati WhatsApp la, nou klike sou WhatsApp. Kounya la, sa se moun sou WhatsApp. Depi wè m klike sou WhatsApp la, li gentan parèt sou WhatsApp la nòmalman konsa. Kounya la, m ka envite la nenpòt moun sou WhatsApp mwen la al swiv paj mwen an. Kounya la, m fè back, kounya la, se yon egzanp, m fè back. Kounya sa ke w pral fè aktyèlman la pou n tèmine la, mezanmi. Padon, mezanmi. Ok, nou prale nan 3 ti bouton, e pa nan 3, eskize, pa nan 3 ti bouton non. Kote nou wè ki di ver cómo, kote nou wè ki gen ti sin zye a, nou wè, nou klike sou li. Egzak, efektivman nou moute sa, sa k fè m klike sou li pou m te ka vin montre w sa ke m t ap di w, e sa ke m t ap pale w de kòman pou moun nan kapab kontakte w la. Efektivman, ou klike, sa se sou paj la ou ye la, ou wè la, li parèt la, Messenger, enviar Messenger, anvwaye mesaj. Kounya la, egzanp, si moun sa ki bezwen an kontak avè w la, kòmsi si l ta wè yon bagay sou paj la ke l renmen, ou li ta bezwen an kontak avè w, kounya la, l ap klike l, depi l klike sou Messenger, li ekri w la, mesaj ou ap vin jwenn ou efektivman. E konsa tou, li pral gen, li menm tou ap gen yon mesaj ki al jwenn li otomatik. Moun nan ekri w, l ap gen yon mesaj k al jwenn li otomatik. Sa depan de ki mesaj. Ok, mezanmi, nou pa pran twòp tan non. E se la n ap rive ap ti videyo a mezanmi. Nou gentan moutre w tout sa ke ou gen pou fè nan kominote a, m pa konnen, comunidad, yon bagay konsa, nou klike sou li la, se menm bagay la. Mezanmi, m ap fè yon ti bak, se konsa mezanmi pou kapab kreye yon paj Facebook, pou kapab fè kòb, jan m konn tande moun ap di a, paske lè w kreye paj la se pou kòb, ou konn se konsa. Ebyen, nou wè la, sa se moun gen sou paj sa la, avè moun, kòm se ta ka di sa, sa se moun ke m ka Segil mwen menm ka, kòman ou di sa, ou ka segil avè, ou konprann sa m di w la, nou gentan konprann. Mezanmi, nou p ap pran twòp tan mezanmi, jan ke m di nou mezanmi, se la nou mete fen avèk videyo a, e gen anpil lòt ti bagay l ap mande nou tou, n ap gentan konprann nou, n ap gentan konprann li, e m konn, e m kwè tou nan pwochen videyo m ap montre w kòman ou kapab fè sa tou, pou ajoute, bouton, kòman te ka sa, pou ajoute kòmsi e lè ke w ap sou paj lan, lè ke, a ki lè paj la ouvri, a ki lè, e, kòm te ka di sa, lè w bezwen fè yon live, yon bagay konsa. Mezanmi, n ap di w mèsi ankò, se la nou mete fen avèk videyo a, nou pa pran twòp tan. Se yon ti videyo ki trè kout. M fè videyo sa se pou moun ki pa konn kòman pou kreye yon paj Facebook. E gen anpil moun ki konnen l, e gen moun tou ki pa konnen. Mezanmi, pa gen moun ki te fèt tou konnen. Mezanmi, videyo a m pote l pou ou menm ki pa t konn kijan pou fè sa. Si w wè videyo a, like li, pataje l. E pa inyore l. Kite yon kòmantè, konsa tou n ava reponn avèk kòmantè sa ou kite a. E n ap pase vizite w tou sou chanèl pa w la, ou menm ki se nouvo sou chanèl la, kite yon kòmantè pou n kapab wè w tou. N ap di w mèsi, pataje videyo a, e ou menm ki te gentan fè sa, yon gran mèsi. Se la nou met fen, n ap kwaze nan pwochen videyo, si Dye vle. Baw!